Ki pastan prefere w? Trésor. Bonjou Trésor, Diamant. Ki laj Steven? 38. 39 ans. M di 38 ans talè. Oh, ou lèd! Sorry. Wa gentan konnen. Ki laj Kenny Demand? 20 ans konsa. DJ Toms. Blondedy ou Florence? Tou lè 2 medam yo banm plezi. Ki manje ou renmen men ou pa ka fè l byen? Kabrit. Ki manje ou renmen men ou pa ka fè l byen? Tèt kabrit. Men nou vole menm degre. Koulèv ou kòk? Kòk. Men yon sèl bagay fò w pa mache a tèt kòk la konsa non fò w met yon chosèt nan tèt kòk la pou l pa pran fredite. Ou tande sa m di w? Kòk. M pè koulèv. Se yon kòk kannèl. Mechanste. Anben li k rele kòk kannèl la. Èske gason file w deja? Bon, ou di Roodboy a lepòk. Wi ou non? Èske l difisil pou yon fi jere 2 mennaj? M panse 7 ou 8. Se gwo afè papa. Oh, m pa t konnen. Ki bagay ou pa renmen lakay Mechanste? Kochon. Ou pral di m manti? Daprè Darline, konbyen tan yon bon relasyon seksyèl ta dwe dire? Letan pou m vini. Venir. Ah, se pa venir dans le sens de venir. Oh, oh. Tout vini se vini piti. Letan pou m vini. Poukisa Darline divòse? Paske sa pa t ap mache ankò. DJ Dom, waw, ou bay plezi. Ak ki mizisyen nan HMI la ou te manke fè yon goumen deja? Ah, m pa sonje. Yon bagay ki te rive w pa ta renmen l janm rive w ankò. Damou nèg ki pa pou mwen. Je vous conseille la prudence. Ki laj Pastè Blaze? M pa renmen fè sa. Pataje live la, pataje live la, pataje live la. Premye moun ki t ap sou Facebook se mwen menm. Sou ki pwojè Rutshelle ap travay kounya? Mare yon gason. M pa t konnen w te gen tou sa sou ou non. Tonbe djab! Donk chill. Èske Kolonèl konn danse konpa? Oh, bon m fè plake. Prezante nou Zuzu nan 30 segond. Pardon? San ba w tande. Anvan w vin la fò w fè twalèt ou wi pou w ka tande sa moun ap di w. M rayi sa. Kochon. Son bèdyèn. Pa gen istwa. Konnen kreyòl lan yon ti jan lou. M ap flèt nan bèk ou. Li pa fasil. DJ Dams.